Bonjou e bonswa, sa depan ki a lè n ap tande videyo an. Jodi an, m pwograme pou m fè ti bout videyo sa pou nou, a tout moun ki konsène videyo an. Si l posib, w ap kapab pataje l avèk zanmi w. Si w pa renmen l tou, m panse konnen ke w ap kenbe l lakay ou. Jodi an, sou kisa nou vin pou n baze? N ap pale de kòman n ap viv nan yon sitiyasyon, nan sitiyasyon n ap viv pou tout Ayisyen k ap viv etranje, pwoblèm nou genyen bò kote nou, se pwoblèm ke kote ke n ap viv nan yon peyi ki trè egzajere. Se yon peyi ki pa ofri nou okenn anyen. Peyi an pa renmen etranje lakay li menm ditou, sitou pou Ayisyen. E lè nou gade byen, nou panse nou wè yon maladi ki vin ap fè ravaj nan lemond antye. Koz maladi sa ap fè ravaj nan peyi an, sa vin pèmèt ke anpil etranje ki pèdi travay yo. Anpil etranje ki pèdi travay yo, ki nan peyi an, ki pa wè ke kisa pou yo fè, pa gen okenn aktivite pou yo fè nan moman an. Dapre nouvèl ke mwen tande ke nan peyi an, peyi a vin trè di. Nou menm pou Ayisyen ki ta renmen ke pou nou ale nan peyi nou, koz vin gen yon nouvèl ki tonbe pou nou menm Ayisyen k ap viv etranje. Pou nou ale lakay nou, nou vin gen pwoblèm. Ki pwoblèm nou vin gen pou nou ale lakay nou? Egzanp pou nou menm ki Chili, ni sa ki Brezil. Bon, sa depan ki kote ou ye an, m pa konnen. Pou nou kite peyi nou, pou nou vin chèche lavi, pou nou kapab ede fanmi nou. Men, nou rive nan peyi an, pwoblèm ki vin arive nan peyi sa, se pwoblèm Pwoblèm yo grav, lè w wè m pa pale. Se pwoblèm kowona, kovid 19 lan ki bay yon pakèt pwoblèm difikilte. Sa vin koz anpil Ayisyen pèdi travay yo. Non, se pa depan de Ayisyen senpleman. Plizyè nasyon ki pèdi travay yo. Nou ta renmen ale nan peyi nou, nou pa ka moute e nou pa ka desann. Nou pa gen kòb pou nou ale. E pou nou ta ale nan peyi nou, fòk nou ta pran avyon pou nou ale. Mwen vin tande yon nouvèl ki vin di ke pou yon Ayisyen ale nan peyi li, sa genlè pase pou menm Ayisyen menm. Pou w ale nan peyi w, fòk ou achte biyè avyon. Lè w fin achte biyè avyon, avan ke w ale, w ap fè demand viza pou Panama. Kote ke w ap fè demand viza Panama, ki kapab dire, ou kapab fè eskal, ki kapab an valè de inèdtan, ki prèske pa menm inèdtan. Gouvènman de Panama mande ke pou yon moun fè eskal lakay li, fòk ou kapab mete viza. Bon, nou menm Ayisyen, nan kisa nou pran? Èske se pa yon tèt ansanm pou nou mete pou nou ale anbasad ayisyen an, pou nou di yo kisa ke yo kapab pran, yo kapab di nan koze sa a? Paske nou se Ayisyen, si nou bezwen pou nou ale nan peyi nou, yo pa kapab di nou, fòk nou kapab peye yon lajan pou nou kapab pase Panama. Pou nou pase Panama, pou nou fè yon eskal, pou nou kapab met viza. Sa pa posib pou nou mete viza pou nou antre, pou nou pase Panama, e dèske nan peyi nou nou prale. Non, enposib. M konnen ke tout Ayisyen ap met tèt ansanm kèlkeswa ki kote ou te an Ayiti. Si w Ayiti w ap vwayaje pou w antre Brezil, obligaw, w ap bezwen konfime lè w fin achte biyè davyon pou w ale Brezil. Tout moun konnen ke avyon ap fè eskal Panama. Lè w fin mete tout bagay sa yo prezan, kote ke ou fin achte biyè davyon pou w ale Brezil, men ou pa kapab ale san ke ou pa fè demand viza de Panama, kote ke ou pral fè eskal la. Mwen sa li trè egzajere. Fò nou rele gouvènman an Ayiti pou nou kapab pale de bagay sa, kòman ke n ap fè, nou menm ki Ayisyen k ap viv etranje yo. Èske l posib pou nou pral nan peyi nou, pou nou pa kapab ale, pou nou pran blokis? M pa panse sa kapab fèt konsa. Tout moun pral kolabore nou, n ap met tèt nou ansanm pou nou leve men nou anlè pou nou di sa pa kapab fèt konsa. Menm si ke gouvènman an ta vin pran yon desizyon pou sa ta fèt, m panse ke tout Ayisyen yo pral fè yon sèl. Pou lòd sa ta pase, pou Panama pase lòd li an, m panse konnen ke fòk se prezidan an Ayiti a, gouvèlman ki pou mete tèt ansanm avè li pou l siyen kontra sa. Men si kontra sa pa siyen, okenn anyen Panama pa kapab fè. Ya. Panama pap ka fè okenn anyen de kontra l la. Fòk prezidan Ayiti an reponn avèk dosye an, dja li dakò kontra a siyen. Si li menm prezidan menm ta vin reponn pou l ta reponn de afè kontra sa li siyen kontra sa, nou menm Ayisyen nou pran. Kote ke nou pran, kote n ap pase? Pou nou nan peyi, nou pa nan travay, e Covid 19 sa vin ap fè ravaj nan peyi an, tout peyi lemond antye. Men si nou vini pou n ale lakay nou, m pa wè mwayen posibilite pou l ta gen yon de kesyon de viza pou mete, pou kapab pase fè 30 minit Panama. E pou fè eskal pou al nan peyi w, se yon kòb pou peye pou mete viza pou fè eskal. Nou menm ki ap viv Chili, Ayisyen yo, an nou pran sa an chaj, si se defans nou kapab fè pou nou kapab antre anbasad ayisyen an pou nou mande kòman sa ap fèt, fòk anbasad ayisyen an menm kapab di yon mo, e rele gouvènman an Ayiti pou yo wè kòman yo kapab jere ka sa, nou menm Ayisyen ki ap viv Chili, sa ki Brezil, Ajantin, kèlkeswa ki kote w ye an, e pa mete lòt avyon, se sèlman avyon yo mete ki pou fè vwayaj ale an Ayiti a, se sèlman Copa. Se sèlman Copa. Dèske pou yo kapab fè kòb lan, se Copa sèlman. Kote nou ye Chili a, nou bloke, nou pa ka fè okenn pa la, non. Nou pa ka fè yon pa. Si w pral Ayiti, fòk ou kapab peye biyè davyon avan, aprè, w ap fè demand viza pou w kapab fè eskal Panama. E sitou ke kote ke ou fè, ou pral fè, ou pral mennen ankèt pou fè demach pou afè viza, pou fè eskal lan, e si yo rele w, konsa yo gen dwa pa rele w. Dèske yo vin pa rele w, kòb sa a li pèdi, ou menm ki te achte biyè avyon pou ale nan peyi w, pou ale nan peyi w. Li pèdi, kòb la pèdi. Dèske yo pa reponn ou. Kòb ou te achte biyè a, li pèdi. E ni sa ou te fè demann pou Panama pou fè eskal lan pou al nan peyi w la, tout pèdi. E sitou nou pa gen kòb, nou pran. An nou mete tèt nou ansanm pou nou wè kisa nou kapab fè. Si ke ti videyo a li enterese w, ou kapab abòne avèk chanèl la epi sa ki kap vini, ou va jwenn pi bèl videyo kap vin dèyè. Paske nou fè videyo a pou tout Ayisyen, m panse konnen ke videyo sa li konsène a tout Ayisyen kap viv Chili, kap viv Brezil. Li enpòtan pou ou menm ki ap tande videyo an. Pataje videyo a avèk tout zanmi w, Facebook ou, YouTube, Twitter, Instagram, etc. Li enpòtan. An nou kolabore, an nou mete men nou ansanm pou nou fè yon sèl de pla men nou pou nou mete ansanm, pou nou leve men nou anlè, kisa pou nou fè pou nou wè. Paske anpil nasyon ki ap viv nan peyi a, kisa yo fè? Yo ale anbasad peyi yo an, ki Chili an. Yo ale anbasad la, anbasad la fè yon jan pou yo. Paske gen anpil ki ap mal viv kote ke yo pa gen kòb pou yo fèmen kay, sa k ap dòmi deyò nan lari, sitou fredi an rèd, egzajere. An nou wè kisa pou nou fè nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi a. Bagay sa li trè di pou nou. Nou p ap kapab gade bagay sa konsa. Si nou rete a de men nou kwaze kòman nou fè, kòman n ap fè? Nou p ap ka fè yon pa non. Kote nou ye nan peyi a? Non. Se bèt, se ti bout konsèy sa m te pote pou nou. Ya. Pa, pataje li.